Hello guys, hello guys, hello guys. Nou retounen ankò. Nou retounen pou setyèm etap la. Kòman pou w kapab itilize sistèm nou an. Bagay, bagay nòmal k ap fèt la la. Ou wè sa m di w la? Vle di n pran tan nou pou n ap eksplike w tout bagay sa yo. Mentenan, lè w rive la, sa nou pral wè setyèm nan se mesaj. Nan, lè w gade la w ap wè nan chat sa ou pa ka fè anyen paske jiskaske moun ou envite a, li poko reponn ou. Nan, lè w rive la, ou ka di, oh, apa m pa ka chat avèk moun, kounye a m pral eksplike w kòman sa fonksyone. Enben, li fonksyone trè senp, kounye a w prale la, m prale definitivman kote moun yo te envite m nan mwen menm, ok, piske ou te envite mwen, enben, kounye la m pral gade Lidò Brunis, kisa chat la, kisa k genyen nan notification. Alright, so, pa bliye, nan notification sa, fè l byen user la, so, I have to, ok, I follow you. Now, I'm gonna start chatting with you. Yes, okay. How? Because it is there. This is it. Ok. Ban m fè sa, pou kapab wè l. Hello. Now, lefè ke m di hello, you see that? Now, guess what? Here's the thing. Many, ou wè l parèt nan notifikasyon an la kounye la. Lefè ke m di hello, now you are ready to chat with me. Kounye w prè pou w kapab chat avèk mwen. Kounye w di bonjour. Ok? Gade byen. Ok. Piske w di bonjou, kounye la, sou menm longè dond lan m prale nan lòt la ankò, w ap wè, men kote w di bonjou. Kounye a mwen menm m ap di w, je suis ravi d'être ton ami. Ok? D'être ton ami. Ok? Now, w ap wè l parèt la kounye a, kounye a ban m fèmen sa pou m kapab fè l. Kounye a w wè l parèt bò kote w. Kounye a, guess what? Se sistèm sa w bezwen depi w ka chat avèk mwen. Men avantaj sistèm pa nou gen, li pa lou, menm jan w pral, ou pa ka di m, si w ap fè biznis, fò w gen tan. Ok? Nan mentenan, piske ou menm pèsonèlman, se biznismèn ou ye, ok, kounye a la, lè w bezwen chat, sa w bezwen fè, kounye a, chat pa w la oubyen mesaj ou a aktive. Ou klike nan sa, epi li parèt la. That's it. That's it. Se konsa ou menm ou ka toujou voye mesaj, rele mwen, rele mwen nan 500, nan 509 e 3 38, ebyen 40 40. Nan, ou klike enter. La, gade byen pou wè, ou gentan voye mesaj la ale lontan. Mentenan, mwen genyen e krèm, mwen genyen krèm po pou vann. Ok. Kiyès ou di sa la? Enben, ban m ouvè lòt la pou w kapab wè egzakteman èske l rive vin jwenn. Mwen genyen krèm po pou vann. Oh, se vre. Se vre. Ebyen, e kòman mwen kapab fè kòmand pa m nan? Gade byen, wè la, m ap fèmen sa pou wè si l ap vin jwenn ou kounye la. Vwala. Kounye a, ki avantaj ki genyen? Ou menm k ap tande m la. Lè w rete nan Facebook, ou ka still pale nan Facebook, pa vre? Men èske pou w jwenn yon moun pou chat an kreyòl rapid, e m pral di w yon dènye bagay ki gen nan sa, li trè enpòtan. Si w gade la pou w wè, Tout sa ou ka delete chat la, ou ka kle chat la, ok? Alright? So, de ce fait, tout sa yo, yo trè enpòtan. Mezanmi, kisa nou kapab fè ankò, pèp ayisyen? Pa bliye, Leta ayisyen pa t met sa, se nou menm ki pran tan k ap fè l konsa pou eksplike w. Non pa m se Lidò Brunis. M kwè ke ou jwenn ase nan men w pou navige, sa nou wè avè w, kòman pou w anrejistre, kòman pou chanje foto w avèk kouvèti e pwofil ou, e kòman e ki kote pou ale tou pou jwenn imaj, e nou gen pou nou fè yon foto pou nou pale plis. Men jodi an nou te vle tou senpleman, eben, pale w de mesaj, kòman li trè enpòtan. Nan, pa bliye pou chat avèk moun nan, si e konsa l ye, ou kapab tou senpleman klike lè l parèt sou pwofayl ou, tout sa w te di yo, yo moute. Men, a bon esyan, m ap mande w pa kouri, pa kouri, e avantaj ki genyen, n ap tou di w sa, ou menm k ap chat, si ou vini w ap chat konsa, w ap planifye pou w al touye moun, enben, tande byen, nou menm ki la a, n ap mande w li tèm e kondisyon pou itilize, e tèm ditilizasyon yo, eben a privacy pou kapab byen konprann sa nou menm n ap fè a. Si w ap fè l pou planifye pou al tiye moun, tande byen, kit ou te a lechèl nasyonal e entènasyonal, non sèlman n ap friz akawont lan nan men w, ou p ap ka gen tan pou delete anyen, e menm lè w delete li, nou gen tout bagay yo, paske nou fè l pou konstwi peyi nou e tout moun ki gen bon sans. Nou pa fè sosyo medya sa a pou nou detwi frè nou, men nou fè l pou n kapab konstwi mantalite, pou n konstwi yon lòt vi avèk nou. E kwè m si w vle, believe me, prezans ou, patisipasyon w nan sosyo medya sa a ap di anpil.